contre mon cœur qui chancelle. Traverse l'écran. Lè nou fin li pasaj sa a, nou chita ladan l, nou fikse zye nou sou li e n ap fè detay de pasaj la, nou fè kat remak nan pasaj la. Kat remak. Premye remak nou fè nan pasaj la, se lefèt ke Jezi, li ranvwaye foul la. Sa se premye remak. Dezyèm remak nou fè, se lefèt ke l di disip yo, Passons à l'autre bord. Twazyèm remak nou fè, se lefèt ke il les fait monter dans la barque où il se trouvait. E katriyèm remak, malgre nèg yo monte nan menm bak avè mèt la, men dlo ap antre nan bak la. Se kat remak sa nou fè. E petèt nou ka fè plis ke sa, men an atandan, nous voulons parler sur ces quatre remarques ke nou fè nan pasaj la. Atravè les Saintes Écritures, tout moun ka wè sa, Lesenyè pa gen twò gran atachman avèk foul. Poukisa Lesenyè pa gen twò gran atachman avèk foul? Se paske à l'intérieur de la foule toujou gen divès tandans. E foul la toujou gon bagay li vin chache, e sa l vin chache a depi l jwenn li, li pap rete. Nan tout legliz, nan tout kongregasyon, w ap toujou jwenn de tandans. Yon tandans de la foule, yon tandans des élèves qui marchent à l'école de Dieu. Lè nou gade kòman ke Lesenyè trete foul la, li pa pridan pou fè pati de la foule. Li fè pati, pou li ta un peu pridan pou fè pati des élèves qui suit à l'école de Dieu. Pandan l fin ranvwaye foul la, li di disip yo yo menm, Ann al lòt bò a. Lesenyè toujou gon devire l ap fè avèk elèv li yo. M pa konn aswè a de quelle partie faites-vous, est-ce que vous faites partie de la foule ou bien les élèves à l'école de Dieu? Foul la toujou, mèt la toujou gon bagay l ap ba li, epi l fè l ale. Gen anpil moun ki fè pati de la foule, ou mèt wè l legliz, Chant d'Espérance nan men l chita ap chante, men il fait partie de la foule. Imedyatman l jwenn sa l vin chache a, li pa vin legliz la an. Imedyatman l fin marye, li soti nan koral la paske sa l t ap chache a, li jwenn li. Imedyatman l gon ti pitit li, ou konprann, paske tout pwoblèm li se yon ti pitit. E depi l vin jwenn ti pitit sa a, mayestwo a pa bezwen espere l ap jwenn sè sa a nan koral ankò, paske li jwenn mezi pye l. Ou konprann? E depi yon moun mezire l jwenn mezi pye l, sa l ret ap fè la? Li mande pye l sa l manje, l pa ba li. Lè l te voryen, li legliz la, tout reyinyon se li, tout priyè se li, tout misyon se li. Men kounye a l gen mari, li gen pitit, li gen kay, ou pa espere jwenn l ankò, sa w di? Paske li rive kote l ta prale a. Li pa nan okenn repetisyon ankò. Kounye a se soupe mari l l ap pare. Se bibon pitit li l ap chofe, l ap chode bibon pitit li. Mayestwo a mèt met lòt moun nan plas li. Paske li jwenn sa l t ap chache a. Paske li pa t fè pati des disciples qui à l'école de Dieu jusqu'à la classe terminale, il fait partie de la foule. Nan men w menm la, pandan w kanpe la, ou ta fè yon analiz à ce sens que de quelle partie faites-vous? Est-ce que vous faites partie de la foule ou bien est-ce que vous faites partie des disciples? Moun ke Lesenyè ap bay fòmasyon. Nou jwenn nan Levanjil selon Sen Matye chapitre 14, lè Jezi fin fè miltiplikasyon de pen an, epi l fè foul la ale. Foul la ale wi, l ale wi. Nou jwenn nan Levanjil selon Sen Jan, foul la tèlman fin benefisye yon miltiplikasyon de pen, y ap chèche Jezi pou yo fè l wa. Paske lè w ka bon moun manje, monchè l ap mete w chèf sou li paske l ap chache manje l. Lè Jezi retwouve par la foule sur le lac de Tibériade, kote l di, Mèt, se pa yè n ap chache w non. Nou mache monte desann nou pa kote w te ye? Lesenyè di, Mesye, ne travaillez pas pour la nourriture qui périsse, mais travaillez pour celle qui subsiste jusque dans la vie éternelle. Epi foul la vekse, epi yo vire do y al fè wout yo. Poutèt mèt la manyen yo an dirèk. Epi pandan yo prale, yo vekse, yo ap joure nan wout la, poutèt mèt la di y ap mache dèyè manje. Men ke l te di l, ke l pa t di l, foul pa janm mache dèyè anyen. Gerizon, manje. Tout moun ki fè pati de foul, li pa mache dèyè anyen. Gerizon, manje, on ti kòb, on ti vwayaj. Depi l vwayaje a, ke l chanje non l, ke l chanje laj li, bon, se yon ti vwayaj l ap regle, e ou pa bezwen konprann, ou pral jwenn li menm jan w te jwenn li ankò. Paske il fait partie de la foule. Ebyen, dezyèm remak ke nou fè nan tèks la, se lefèt ke Jezi fè disip yo monte nan menm bak avè l. Men n ap obsève atitid mèt la. Ki atitid mèt la si w t ap suiv pasaj la? Si lekti a n t ap fè ou t ap suiv vre, ki atitid mèt la? Lui, il dormait. Ou pa t wè sa? Pandan l fin fè nèg yo monte nan menm bak avè l, li menm, il descend au fond de la barque et lui, il dort, il dormait. Pandan l ap dòmi an, gon dlo k ap antre nan bak la. E m ta vle di kretyen aswè a, Bondye gen dwa avè w e ou ka konn de moman difisil nan vi w. Anpil moun konnen poutèt w ap travèse de moman difisil, se paske Bondye lage w. Non. Ou pa wè l ap dòmi nan anndan bak la, epi dlo ap antre nan bak la. Bon, sa k ta di sa, en? Pou Leseyè nan bak la, mesye yo, epi men dlo ap antre nan bak la. Ebyen, m ta renmen w konprann sa, m ta renmen w jere sa, malgre Bondye avè w, ou ka konn anpil moman difisil. Gen moun k ap panse se yon bagay ou fè w ap peye, gen moun k ap panse se yon fot ou te fè, men ou pa konnen si Bondye avè w, epi Bondye sous les yeux de Dieu, ou ka konn kèk moman difisil. Wi, frè m, se nan lojik biblik la l ye, se nan lojik mache avèk Dye a l ye, malgre Bondye avè w, ou ka konnen moman difisil et je vous souhaite bon courage. Gen moun pandan l ap travèse moman difisil la, bon l pale lèd. Se pa fòt ou, se yon pwoblèm de matirite. Ou pa ka gwòsè sèvitè sa a, epi pou moman difisil pa epanye w. M gen yon sèvitè aktyèlman la ki nan yon gwo tèt chaje. Ki pwoblèm sèvitè sa a? Li nan di afè l pa bon. Li pa ka reponn a bezwen familyal. Li pa ka balanse bezwen madanm pitit. Epi l gen fanmi madanm ni ki wè l trè mal. Sa ke m ap di w sa aswè a, mesye frè m yo, mèt wè w ap chante nan levanjil, ou pral legliz, pa al frape nenpòt pòt. Paske gen de kote w al antre w ap soufri anpil e y ap mal regade w e l posib levanjil ou a ka vin bese tou. Ou mèt wè sè Zefra ap chante avè w, chache kolonn ou tande. Mesye nou tande, mesye k ap jwe gita yo. Ou mèt te wè nou nan gwoup ansanm avèk sè a, pa mache pre l si e pa Bondye k ba ou l. Paske fanmi n, lè l gade pou l wè bèl jèn fi sa a, e l ap travèse moman difisil, vye kòd sandal li kase, e li pa kapab, li defigire tèlman van bat li. Enben zanmi sa m ap di w la, paran fi a pran l nan men l a de pitit epi yo fè l pati. Mesye frè levanjil yo, nou gen yon defo, depi n ap chante nan levanjil, depi n ap louwe, nou konprann nou ka al anbake a nenpòt sè. Bon, se pa mwen ki di nou sa, tande! E se pa levanjil la ki di nou sa. Gen de moun, li gen dwa konpayon jenou w, men li pa ka madanm ou, tande! Nou gen dwa al nan jèn ansanm, al lapriyè ansanm, men qu'en est-il d'intimité? Mache lwen, tande! Se frè w ki di w sa. Kòm nou menm nan levanjil la, poutèt n ap chante a, poutèt nou konn dirije nenpòt ti sèvis la, n al dekwoke nenpòt rad. Gen de rad li gen soulye l, tande! M pale nou. Si yon bagay rive nou, gen de rad li gen soulye l, li gen valiz li. M pale nou. Si yon bagay rive nou, piga nou di moun pa t pale nou. Pran pòz frere, frere, pran pòz sè e frè. Lè w ta apèsi, daprè liy pa w, daprè wout pa w, w apèsi se yon moso kasav ou ye, chache zaboka w. A m pale w! Depi w wè, daprè jan lawou trase a, ou wè se yon moso kasav ou ye, chache rapadou w, chache zaboka w, chache manba w. A m pale nou, pou si toutfwa demen, yon bagay ta vin rive nou, se pa predikatè a ki pa pale nou, paske m santi anpil nan nou trè debòde nan priyè fèmen je, nou konprann nou ka al dekwoke nenpòt sè, e pa vre. Men zanmi m nan l al nan di, Li pa gen madanm, li pa gen pitit, poutèt li nan di fanmi fi a pran nan men. Aprezan, pandan m ap pale avè w la, sou do yon kay mouche ap dòmi. Yon nèg ki te konn fwaye, ki te konn tout bagay byen pwòp li, jodi a se sou do yon kay li jouke. Levanjil sa w wè la a, nou chak gen parèy nou. Gade, frè sa a, m te konstwi yon ti kay pou li. Madanm nan tèlman gen mechanste nan kè l, lè l pwale, li pa son sèl kay la. Frè ap dòmi sou do yon kay. M pale nou, n ap chante nan levanjil se vre, al danse nan ban nou, tande. Gen de bann ou mèt wè ap kreve tanbou pinga w leve chemiz. M pale nou. Ou mèt te wè kout bagèt, rete, rete dyanm. Pase bann sa a, pa danse ladann, pase gen de bann pou danse ladann fò w t al nan repetisyon. Pou danse nan bann sa a fò w te fè repeti, pou konnen nan leve pye a ki wotè pou leve pye w e ki pye pou leve anvan. Pa pinga nou di moun pa t pale. Se lè nou nan levanjil la, jan nou wè tout moun la sou gwo terasman sa a, ou konprann se yon sèl terasman, yon sèl oseyan, non. Gen yon sibdivizyon, tande. Yon sè k abitye achte bagay pa sis, pa douzèn, ou menm k abitye achte pa grenn. Yon sè k ap achte bagay pa je. Ou menm se nan dezyèm men. Nou tande, mache lwen tande, pa mache pre tande, w ap soufri. Sa fè lè w à l'école de Dieu, ou se elèv à l'école de Dieu, m mande w pran tout nosyon ke Bondye ap ba ou, paske gen de nosyon ke Bondye ap ba ou, se karaktè w l ap fòme. Gen moun la pou l sanble yon bagay la, li bezwen 10 ans avan l sanble yon bagay wi. Bondye fòme l avèk brimad. Paske lè w li tèks la la, les disciples sous les yeux de Dieu, malgre yo sous les yeux de Dieu, la Bible dit, il s'éleva un tourbillon au point que la barque remplissait déjà. Gon toubiyon ki leve, men dlo ap antre nan bak la, malgre mèt la au fond de la barque, il dormait. E m ta vle w konprann aswè a, nan sitiyasyon nan, le Seigneur dormait. Ou gen gran paran, ou gen gran frè, ou gen kote pou ta tcheke, ou gen kote pou ta frape, men le Seigneur dormait. Ou fè etid se vre, ou gen konesans se vre, ou gen yon baton lakrè nan men w pou w ta kapab enstwi lèzelèv, men le Seyè, il dormait. M ta renmen w jere avè m aswè a le fait que le Seigneur, il dormait au fond de la barque. Se pa ti kras demach ou fè, se pa ti kras lèt ou ekri, se pa ti kras kasèt ou fè, men le Seigneur dormait. Se pa ti kras nimewo telefòn ou gen nan bous ou, men il dormait. Se pa ti kras moun ki ba w espwa, men lui, il dormait. E m pral di w yon ti pawòl, le fait que le Seigneur dormait. Gon otè, nan le fait que le Seigneur ap dòmi an, li nève. Paske li pa t panse mèt la ta ka dòmi pou dlo ap antre nan bak la, pou le Seigneur ranje kò l, l ap dòmi. Enben gen yon otè ki nève le fait que mèt la ap dòmi an, nan menm kantik 129 fransè a, gon kote l kanpe, epi l di, li joure mèt la, ensansib. Ou pa li, ou pa chante kantik sa a? Maître, es-tu donc insensible, tu le vois, nous périssons. Tout miracle t'est possible, sauve-nous, nous t'en prions. Li joure mèt la ensansib. Paske mèt la pa ka ranje kò l pou l ap dòmi la. E men dlo ap anvayi nou. Ebyen, mes bien-aimés, m pa konn kòman ou ye frè m, sanble nan dosye w la, hein, il dormait. Sanble nan sitiyasyon mesye, èske m ap jwenn kèk pami nou la ka eksplike mwen ki konpòtman le Senyè nan dosye w la? Daprè ou menm, jan dosye sa lan sa, kisa w wè? il dormait. Pou depi tan sa w nan wout la toujou, pou depi tan sa w ap mache w poko ka rive, il semblerait que le Seigneur, il dormait. Men mwen menm antanke jounalis dans le Seigneur, m pral analize dormait a, m pral ajoute pou m di, il fait semblant qu'il dormait. Sa se mwen menm, sa se mwen menm. Daprè analiz mwen, e analiz sa kote m jwenn li, se le fait que le Seigneur reveye, lè l reveye a, epi l ap repwoche mesye yo. Si l t ap dòmi, li pa ta ka repwoche yo. M ta vle w konprann aswè a, se pa ke le Seigneur ap dòmi non, il fait semblant. Gon atitid le Seigneur ap obsève nan ou. Le Seigneur gen lè pou l leve tande. Ou wè le fait que mesye yo joure mèt la ensansib la, mèt la reveye avan lè. E ou pral wè kote l reveye avan lè. Tèks la di s'étant réveillé, il menaça le vent et dit à la mer, silence et tais-toi. Lè l fin di sa, w ta panse l fini? L apwoche kot mesye yo. Li di, Pourquoi avez-vous ainsi peur? Poukisa nou te pè a? M ta renmen w konprann aswè a, il y a le temps de Dieu. Se pa ou pou fòse reveye mèt la, mèt la gon lè pou l reveye. Lefètke w wè l ka mete w nan menm bak avè l, ou sous les yeux de Dieu, pa gen danje. M ta vle kèk moun konprann sa aswè a, pa lefètke mèt la fè w monte nan bak pa l la. Paske le texte nous dit, il y a d'autres bacs avec lui. Ou pa lwen Bondye, tande, ou sous les yeux de Dieu. En dépit de tout sa k ta ka reprezante, vous êtes sous les yeux de Dieu. En dépit de toute humiliation, toute déception, toute honte, tout mépris, vous êtes sous les yeux de Dieu. Piga w kite moun dekouraje w, piga w kite moun pale nan koze w, gon degre pou rive, se pou rive nan yon entimite avèk Bondye, pa bliye sa Bondye te di w la. Malgre anpil moun ap pale, anpil moun di w pa gen chans, anpil moun di premye fwa yo wè sa, men lefètke Bondye te di w yon mo, garde le souvenir de ces choses. Pa kite moun pale nan relasyon avèk Bondye. Pa kite moun pale nan tèt a tèt ou menm ak Bondye. Pa kite moun pale nan relasyon ak Bondye. Pa kite moun pale nan revelasyon Bondye te ba ou. M ap preche levanjil dans un premier temps à travers la République d'Haïti. Pandan m ap preche levanjil, nan men Bondye kòm esklav de Dye, m pa posede anyen. Sèl levanjil la m genyen. Frè levanjil, sè levanjil, lè y ap gade mwen menm k ap pede mache preche levanjil m pa posede anyen, yo fè sa kòm yon chanson, y ap kritike m, yo pale lèd, yo di anpil bagay, poutèt m pa gen anyen, m pa posede anyen. M ret nan yon vye lakou, m ret nan yon koridò. E tandike m gen yon revelasyon de Dye, mèt la di m l ap fè m kado yon kay. Li pa di m kibò, men li di m l ap fè m kado yon kay. Souvni sa a, li rete nan kè m, lè moun ap chare m, mwen ri, paske m gen yon mo de Dye. Lè moun ap pase m nan betiz, mwen ri, paske Bondye di m yon mo. Lè moun pran non m sijè, sèvi kòm sijè konvèsasyon, mwen ri, paske Dieu m'a parlé. M ta vle di aswè a nan foul sa a, m pa konn ak konbyen moun Bondye pale, men m di w si tout fwa yon jou Bondye ta pale avè w, swa pa yon revelasyon, swa pa yon moun ki vin priye avè w, swa pa yon mesaj, kenbe sa Bondye te di w la, aksepte mepri yo, aksepte imilyasyon yo, aksepte desepsyon yo, aksepte dlo nan je yo, men sa w wè Bondye te di w la, ou mèt te wè ane ap pase, mwa ap pase, semèn ap pase, lè Bondye di yon pawòl li gen ponyèt! Lè Bondye te di w yon mo, li gen kapasite pou l soutni sa l te di w la. E Bondye pa konn chanje, tande, se atitid nou k fè Bondye chanje, sa Bondye te di w la, li gen kouray pou l fè l. Enben, tèks la nou li, tèks la di nou, nèg yo enkyete grandman le fait que le Seyè dòmè. Dans la vie des jeunes filles jodi a, le Seyè dòmè. Lè jèn fi a gade l wè l ap pran trantèn li, l ap depase almanak, le Seyè dòmè. E se pa yo tout ki ka jere le fait que le Seyè dòmè a non. Lè l gade l wè le Seyè ap dòmi, epi lè ap mache sou li, li ranje kò l pou nenpòt moun ki vin kote l, l ap pase men pran l. Men se laj k ap avanse, e vye manman n ap vyeyi, li poko ba l manje yon poul, yon zo poul. Konn al oblije, li reponn kikonk. Vous E m ap di w écoutez sa aswè a, Radio Phare. gon pwogram ki fèt pou ou, Si w te pasyante, si w te tann Lesenyè te reveye li menm, ou t ap sot avèk tout pla manje a. Men lefètke se fòse w fòse, se prese w prese, ou sot a yon zo nan manje a, epi w pèdi pla a. Gen nan nou ki rate kou a wi. Gen nan nou ti fasilite nou genyen, e pa sa sèlman Bondye t ap fè non, paske Bondye gen kapasite, e lè Bondye ap fè yon bagay, Bondye gen kapasite pou plen bòl ou, men si w ka tann li reveye. M pa konn konbyen nan nou k ap tann Lesenyè reveye. Dlo a fò se vre, men tann Lesenyè reveye. Paske lè m ap gade Bondye sa a otravè lè Sent Ekriti, m wè se yon Bondye ki gen yon pwogram varye. Li pa fè menm jan pou chak moun. Jodi a nou jwenn gen lè k ap kopye sou moun, sa entèl gen kòm fasilite a l ta vle genyen l. M ta vle di w aswè a, Bondye pa aji menm jan nan chak dosye. Dosye pa w la, l ka aji yon fason, dosye pa m nan, li aji yon fason, dosye pa l yo, li aji yon lòt fason. M ta renmen w tann aske Bondye aji nan dosye w la yon fason pwòp. Gen anpil nan nou k ap fòse men Bondye, gen anpil nan nou e ki prese tou, men pa bliye nan kalandriye Bondye a, nou chak gen yon grenn jou. Ou menm, petèt se dimanch. Li menm, petèt se mèkredi. Yo menm, petèt se vandredi. Men, on vous a dit d'être patient. Petèt ou menm se nan wikenn nan mèt la pral pran dosye w la. Ou mèt te wè moun ap pase devan, yo pa konn pase devan moun ki konn Bondye. Moun nan fè wout pa l, men ou menm ou gen wout pa w. M ta renmen sa m di a pou l antre nan sistèm ou, paske anpil nan nou konprann nan reta. Moun ki nan Bondye pa konn an reta. Il y a l'heure de Dieu. E m santi gen pami nou la, li ta saj pou n tann le temps de Dieu, paske ou pa gen pèsonn. Ou pa gen okenn, ou pa gen rele, ou pa gen reponn. Ou pa gen okenn manm nan fanmi. Ou wè jodi a lè w mennen yon moun lopital, pou doktè a ba malad la yon atansyon, fò l wè ki moun k akonpaye l. Pou doktè a ba w yon vizit. M sonje m te gen madanm mwen k al akouche lopital. Epi pandan l al akouche lopital La Providence de Gonaïves, epi m di medsen an, bon m konnen madanm nan vin lopital la, men m mande w yon atansyon soutni pou madanm sa a, paske li vin la a, se madanm pa m, m mande w voye je sou li. Depi m fin di medsen an sa a, medsen an pa vle madanm nan fè way. Paske li wè madanm sa a, li pa yon endijan. Li wè madanm sa a, li gen yon moun k akonpaye l. Bon, medsen soti pou l pote madanm nan wi. A, m ta vle w konprann sa. E, lè w fè analiz ou menm pou wè ou menm kòman w leve, kòman w grandi, ou ta dwe antre anba vant Bondye san rezèv. Menm lè w ta wè yon nèg vin nan kwazad la la, l ap pede pale anpil, epi w deplase kote l, paske gen yon grenn pawòl ou bezwen, paske wout ou long. Lè w wè moun nan chita bò kote w, wè se sou pale anpil li l kanpe, dyab la voye l menm pou l distrè w, pou w pa jwenn grenn mo pa w la. E m pral di w gen nan nou la, se yon grenn pawòl nou bezwen pou n fè rès wout la. Lè w ap fè yon vwayaj, nan valiz ou, se pou fè si èske w pran tout bagay. Paske ou pati pou yon vwayaj. E m ta vle di w aswè a, jan m wè Lesenyè fè disip yo rantre nan bak la, e l mete yo chita, sanble l gen enstriksyon pou l ba yo, li gen bagay pou l eksplike l. E m pral di w aswè a, moun ke Bondye enstwi, yo pa ka degoutan nan sosyete a. Tout moun wè k degoutan nan sosyete a, se moun ki anbisye, moun ki gen foli grandè. Men moun ki pase a lekòl de Dye, premye bagay lekòl Bondye a fè pou chak moun ki pase nan lekòl sa, li fè yo satisfè. Ou mèt te ka fò, ou mèt te gen richès, ou pa deranje l, paske li menm, li se yon elèv ki enstwi a lekòl de Dye. Jodi a, sa k fè w wè nou gen sosyete sa a? Sosyete dechiran sa a, se paske gen anpil nèg ki grandi an flè sovaj, li pa gen okenn enstriksyon, li pa gen okenn fòmasyon, epi li gen yon foli grandè. Lè l wè moun pase nan machin l anvi genyen l, epi l ap fè zak pou l ka genyen l. Men moun ki pase a lekòl de Dye konnen gen kèk bagay l ap difisil pou genyen l si Bondye pa fè w gras. E gen de fanmi w leve, kote w ap pase pou gen machin nan? Tankou mwen menm, kote m t ap pase pou m gen machin? Paske papa m, pou jis li mouri, li mouri yon vye bisiklèt. Yon vye bisiklèt Robin Hood, papa m. E m leve nan fanmi sa a. Papa m pa posede anyen. Papa m te gen yon sèl vye kay, avan l mouri, l vann li. Alò, ou leve nan yon fanmi konsa. Si Bondye pa fè w monte nan menm bak, sa w ap devni? E m ta renmen w souliye nan tèks la lefètke tèks la di, Il les fait monter dans la barque où ils se trouvaient. La radio de l'évangile. Ebyen, lefètke Bondye te fè m monte nan menm bak pa l la, li fè lavi m diferan de papa m. Papa m ebenis. E m pran ebenisri a par le sang. M vin gen atelye, m fè mèb, m bòs an chèf, m gen plizyè bòs ap travay avè m. Men le fait que le Seigneur m'a fait monter dans la barque où il se trouvait, en plus d'ébéniste la, Bondye leve tèt mwen. Nan mwen de 8 an, m pase 4 machin. Nan mwen de 8 an. Paske Bondye, m ta renmen chak jèn gason k ap tande m la, antre sa nan sistèm li. Gen de fanm ou pran nesans, gen bagay pou posede, se yon mirak pou Bondye fè pou ou. Ou mèt te sanble, ou mèt te sanble, sanble. Bon gen nèg ki gen foli machin, poutèt li wè yon nèg gen yon machin, li gen yon foli, l al achte yon vye machin dezyèm men, epi nan vye machin dezyèm men sa ki tou fatige. Epi vye machin dezyèm men sa tou fè mouche mekanisyen tou. E tout jounen l gen yon vye pyès nan men l, tout jounen l nan garay, yon vye machin zikap. Si l fè 8 jou ap woule, l ap fè 15 jou nan garay. Sa bon pou ou. Apa foli machin ou genyen. Ou wè semèn sa l ap woule, lòt semèn mouche a pye. Paske machin nan fatige, kò l pa bon. Enben, m ta vle w konprann aswè a, m ta renmen pandan w kanpe la avè m nan, pandan Lespri w avèk mwen la, m ta renmen w reflechi sur la réalité de la vie pou retire tout foli nan tèt ou. Ret nan men Bondye, paske Bondye sa se yon aksyonè l ye, lè l vle fè yon zak, li pa gen moun li pral mande gras, paske se Dye l ye. Bondye se Dye l ye, il est souverain. Bondye mèt. Bondye tèlman mèt, si l vle fè yon jès avè w, li pa gen direktè jeneral li pral voye non, il est souverain, il est le maître, il fait ce qu'il veut, il n'est pas un homme, il est Dieu. Lè Bondye, kè Bondye kontan avè w, Bondye ap fè w kado bagay ke w pa merite. M t ap preche nan Kafou Avyasyon. E pandan m ap preche nan Kafou Avyasyon, epi m pa ka jwenn kamyonèt m al lakay mwen. M kanpe kote yon predikatè, misye wè nou tèlman kanpe pou lontan. Misye di m, Sèvitè, pou depi tan sa nou kanpe la a, e nou pa ka jwenn machin. Monchè, li lè pou mande Bondye yon machin, tande. M di, O, mwen menm, mande Bondye machin? Se Gonayiv m soti, m vin Pòtoprens, Bondye fè m kado yon kay, m pa nan lwaye, m pa nan fèm, pou m mande Bondye machin ankò? M anraje! Bondye favè, w te dwe satisfè. Ou pa t dwe gen gwo kè poutèt anplwaye nan travay la ap vin avèk machin yo, vin pake machin. Ou pa moun machin. Ou se pyeton. Epi ret nan wòl ou. Foli, anbisye. Gen de nivo pou atenn nan lavi a, se yon mirak pou Bondye fè pou ou. Ou pa wè nèg ki gen foli machin nan, se yon zam li met nan zòrèy ou, li di desann, ba l machin nan. E otomatikman li fè w desann. Li pran machin nan, li pa ka woule l, paske li pa fèt sou non l. Li pral depatcha l, li pral gen radyatè pou vann, li pral gen motè pou vann, li pral gen batri pou vann, li pral gen altènatè pou vann, li pral gen transmisyon pou vann. Machin nan pa pou li. M ta renmen w reflechi sou reyalite ou menm. Retire tout foli. Malgre jan w wè sosyete a ap balanse la, nou pa pèdi espwa. Nou menm ki gen la pou nou preche, nou menm ki gen posiblite, ke Bondye ba nou pèmisyon, n ap kontinye preche, nou p ap dekouraje. Malgre tisi sosyal la, li dechire, n ap kontinye preche toujou pou n jwenn moral la, pou n jwenn de jèn gason diy, pou n jwenn de pè de fanmi diy, pou n jwenn de demwazèl diy, pou n jwenn de dam marye diy. Malgre jan w wè tisi sosyal la dechire a, nou p ap dekouraje, n ap kontinye preche toujou. Pou nou jwenn dèzòm, malgre jan sosyete ap dewoule a, li menm pou l rete nan la diyite, pou l rete dan le respè, pou l rete pou zye l sou sa l ap touche a, epi l fikse zye l sou Bondye. Gen mwayen pou n ta dekouraje la wi. Lè yon nonm parèt sou ou, li defonse yon baryè, l antre, li pran tou sa w posede, gen bagay pou w ta dekouraje la, men n ap kanpe. E m ap mande kretyen yo k ap tande m nan pou ede m chante kantik sa a. Nou pa gen pou dekouraje malgre. E tèt anba tout. M ap mande w pou w redi l ankò avè m. Nou pa gen. Nou mache tèt anba. Ki va. Mande l yon twazyèm fwa. Nou. Tèt anba. M ap mande tout jèn fi ki nan sal la, leve kanpe pou nou chante stwòf sa a. Tout jèn fi ki la, ki gon avni devan yo, ki gon demen, ke l te jèn fi òfelin de pè, ke l te jèn fi òfelin de mè, ke l te jèn fi òfelin de toulède, an nou chante kantik sa a, an nou parveni fwa nou jisko zorèy de Dye. Ann ale kat. Nou. Tèt anba. Mèsi, ou mèt chita. E nou mande tout jèn gason, an nou kanpe. Nou menm ki fin etidye, nou menm ki fè filozofi nou, nou menm ki depoze CV tout kote, yo pa ka rele nou. Se kòmsi lavi nou kontrarye, se kòmsi lavi nou gon anmèdeman, lavi nou gon wòch ki bare nou, lavi nou gon vye pye bwa ki kanpe sou wout nou. An nou ini vwa nou, an nou chante kantik sa a. Nou. Tèt anba. Mèsi, mèsi, mèsi. Gade, lè Bondye ap fè yon bagay, m ta renmen lè w rive lakay ou pou w li pasaj sa ankò, pou w fè tout remak ke nou fè a. Remak, premyèman, le Senyè di, Passons à l'autre bord, sa vle di Bondye gen yon plan. Ou pa yon moun neglije, ou pa yon moun yo voye jete, mèt la fè w al kanpe yon lòt kote, ou wè kote w kanpe a, ou wè kote w ap dòmi an, ou wè kote w rete a, ou wè adrès ou genyen an, zye Bondye sou ou. M ta renmen kèk moun la konn sa. Gen moun ki dekouraje, gen moun ki atriste, gen moun ki met men nan machwa, men m vle di w wè lefètke Lesenyè di w passons à l'autre bord, ou wè kote w ye a, adrès sa syèl la konnen l. E m santi pou m di w aswè a, di vwazen k bò kote w la, pa chanje adrès. Se vre kote w kanpe a, lapli ap tonbe, men pa chanje adrès. Se vre kote w kanpe a, solèy la cho, men pa chanje adrès. Se vre kote w kanpe a, pa gen moun ki vin wè w, men pa chanje adrès. Se vre kote w kanpe a, ou santi w izole, men pa chanje adrès. Gen de kwen de tè ou ye, le syèl konnen w la. Pa chanje adrès. Gen anpil moun ki santi pou moun tankou w, se pa la a pou ta ye. Mais le ciel au courant et Dieu a voulu que tu sois là. Pa okipe w, ou nan pwogram Bondye, tande. Pa koute okenn chanson lòm ap vin sa an nòt, fò w monte nan menm bak avè l, sa vle di w gen yon avni. Pa kite okenn vye nèg drive w pou dezonntwal. Ou gen yon demen. Menm si ou pa ba manman w manje pwason jodi a, enben jou a rive, tande. Hein, jou a va rive, kote tèt ou va leve, kote ke lè w kanpe. Gen nan nou la, nou tèlman fè lachte, nou tèlman fè yo drive nou. E gade, nou pa ka leve tèt nan katye kote n rete a. Twòp vakabon banboche nou. Pou yon dezonntwal, pou yon vye gradyasyon, pou yon vye maksi maryaj, yon vye maryaj yon sèl samdi swa, epi kite wont la pou ou tout vi w. Ou se pitit malere, manman w pa ka ba w maksi a. Chita lakay ou, ou ka al nan maryaj, ou gen teni maryaj. Pa fè okenn egzijans, lè a rive, ou va genyen, non sèlman ou va genyen, ou va gen twòp. Men an atandan, restez à l'école de Dieu. Gen nan nou pa ka di nou pwotestan nan katye bò lakay nou. Vakabon konnen nou. Nan tout raje se makdo nou. Ou pa t konnen si demen, ou pa t konnen si w te gen yon demen, ou pa t konnen si w gen yon diyite. Ou antre nan tout vye bagay, ou renmen a menm moun ki pa konvèti pou l banboche w. Ou pa ta ka kole bouch ou a bouch tafya, ou pa ta ka kole bouch ou a bouch sigarèt, ou pa ka kole bouch ou a bouch dwòg. M ta vle w konn aswè a, si mwen menm, antanke sèvitè de Dye, Bondye ban m diyite, Bondye ban m kote pou m leve tèt mwen, Bondye ban m kote pou m pale a moun, si mwen menm vye mwen, men ou menm, petèt ou te gen pi gwo nivo pase m, men pa bliye, Leseyè, li fè yon bagay pou ou, li fè w monte nan menm bak avè l. Malgre ou santi w dènye, vous êtes monté à bord de la barque du Seigneur. Malgre nan katye kote w rete a, se kay ou a ki pi lèd, men n'empêche que vous êtes monté à bord de la barque du Seigneur. Malgre moun ap chare w, malgre moun ap imilye w, gen de moun konn ap pale, l fè espre menm li leve vwa l menm, men se avè w l ap pale. Men vous êtes monté à bord de la barque du Seigneur. Il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Men on, kite m li bagay sa. Kite m li bèl bagay sa. Kite m li nòt sa pou ou menm ki gen Bib. Pou ka souliye vèsè sa. Il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Bèl vèsè sa a, m ta renmen w konprann li. Vèsè 36. Après avoir renvoyé la foule, ils l'emmenèrent dans la barque où il se trouvait. Il y avait d'autres barques avec lui. Ou wè tout swen Bondye pran avè w, epi w ap pede manje manje yon mesye marye. Ou wè tout swen Bondye pran avè w, yon jèn ti demwazèl tankou w ki plen davni, w al plase yon vye nèg marye, l gen madanm ni deja. E nou tout konnen se chen ki plase. Nou tout konn sa. Ou gen yon demen, ou gen yon landemen, menm jan madanm ni madanm nan, li gen yon bag nan dwèt li, Bondye ka voye yon kavalye vin akonpaye w tou, ou pa dwe gaspiye tan, w al nan bra yon mesye marye pou l jwenn mwayen l ap fè jalouzi pou ou. Yon mesye marye, li gen madanm li, li gen kay li, kounye a li pa vle moun pale avè w, sa vle di li kanpe an kwa sou chemen avni w. Kiyès k ap fè jalouzi pou ou a? Yon mesye marye. Ou genlè pa wont. Ki moun ki pran vòy move a? Yon nèg marye. Li marye deja, kounye a l ap fè jalouzi pou ou. Li kanpe an kwa nan wout ou. Se bon pou ou. Ou pa t panse si w te gen yon avni, ou pa t panse si w te gen yon demen, ou vin manje yon rès manje. Anpil nan nou la, avè lavi di a, nou manje yon rès manje. Kòmsi w pa t panse nan chodyè Bondye a, si yo ta ka retire yon kouvè pou ou, ou oblije, ou pa ka tann kè w fèb, ou gen yon gaz k ap monte sou lestomak ou, ou oblije manje yon rès. Radio Phare. Ou pa kwè nan kwizin Bondye a? Konbyen moun ki kwè sa avè m aswè a? Nan kwizin Bondye a! Dans la cuisine de Dieu, vous avez un plat. Tann manje a kwit. Nan kwizin Bondye a, ou gen yon kouvè. M ta renmen w ranmase fòs ou pou konn sa aswè a. Nan kwizin Bondye a, Ou gon kouvè. Dans la cuisine de Dieu, vous avez un couvert ou bien un plat. Je vous exhorte ce soir à être patient. Parce que dans la cuisine de Dieu, vous avez un plat, vous avez un couvert dans la cuisine de Dieu. Pa prese, pa goumen, pa kouri avèk anyen. Menm si w wè pandan ou monte nan bak mèt la, ou wè dlo ap antre, pran kouraj. Ou mèt wè kote w ye a, dlo a prèske rive anlè, pa fatige w. Le maître dormait, il va être réveillé, il va se réveiller. Wi, ou p ap nwaye. M santi pou m di sa, si m te gen pèmisyon, m t ap desann atè a, nan platfòm nan, m t ap di chak moun, ou mèt wè dlo ap monte, ou p ap nwaye. Ou mèt wè dlo ap vin avèk vitès, ou p ap nwaye, le maître est là. Ou p ap nwaye. M pa konn sa m ta fè pou m antre mesaj sa anndan w. Dlo a ap vin a fòs. Lesenyè voye di w, ou p ap nwaye. Lamè a ajite, men Lesenyè voye di w, ou p ap nwaye. Wi, van ap vante sou fòm de tanpèt. Syèl la voye di w, ou p ap. Leve men w, frè m, devan Bondye. Ou p ap nwaye. Leve men w, leve men w. O, alelouya! Ou p ap nwaye. Leve men w, frè mwen. Van ap vante, lamè ajite, ou p ap nwaye. Kite men w devan Bondye. Ou p ap nwaye. Se li ki te fè w monte nan bak la, ou p ap nwaye. Se li k rale w vin anba vant li, ou p ap nwaye. Leve men w, ou p ap nwaye. Ou mèt ale, chak moun ou rankontre, li je. Pandan foul la pral vire pou l ale, ou menm vin monte bò isi pou pastè w priye avè w. Pa neglije sware sa a. Se petèt se pou ou sware a ye. An depi de tout move moman ke w konnen, men lesyèl fè w kado sware sa a. Pa neglije, pa ranvwaye sware sa a. Ou vin plizyè fwa nan kwazad la a tit de vizitè, men aswè a lesyèl vle ou manm de la famille de Dieu. Pa neglije, monte sou platfòm nan, vini pou pastè w priye avè w, pou enskri non w. Pandan foul la pral vire fas li vè baryè yo prale, ou menm vire fas ou bò isi pou yo priye avè w. E pou manm de la famille de Dieu, paske lesyèl voye di w aswè a, li renmen w. An depi de tout chòk ou gen nan vi w, ou pa mouri, ou fè aksidan, ou al lopital, ou tounen vin lakay ou ankò, Jezi renmen w. Ou antre nan sal operasyon de twa fwa, ou tounen, Jezi renmen w. Gade, mande pou nou yonn anbrase lòt, epi di Jezi renmen w, epi ou mèt ale. Di l sa. Anbrase l, di Jezi renmen w, epi ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou menm k ap vin pran Kris kòm Sovè, vini sou platfòm nan. Ou menm vire bay fas ou nan baryè a, ou mèt ale, chak moun ou rankontre, di l, Jezi renmen w, epi ou mèt ale. Alelouya! Glwa a Jezi! Amèn! Glwa! Alelouya! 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 Amèn! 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 Glwa a Jezi! Glwa! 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 Amèn! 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 Alelouya! Jezi renmen. Jezi renmen. Alelouya! Alelouya! Amèn! Alelouya! Glwa! Jezi renmen. Jezi renmen. Amèn! Alelouya! Glwa! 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 Amèn! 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 Alelouya! Jezi! Amèn! Amèn! Alelouya! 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 Glwa a Jezi! Glwa a Jezi! Glwa! Glwa! Alelouya! Ke l chanje non l, ke l chanje laj li, bon, se yon ti vwayaj l ap regle, e ou pa bezwen konprann, ou pral jwenn li menm jan w te jwenn li ankò. Paske il fait partie de la foule. Ebyen, dezyèm remak ke nou fè nan tèks la, se lefèt ke Jezi fè disip yo monte nan menm bak avè l. Men. Men n ap obsève atitid mèt la. Ki atitid mèt la si w t ap swiv pasaj la? Si lekti a n t ap fè ou t ap swiv vre, ki atitid mèt la? Lui, il dormait. Ou pa t wè sa? Pandan l fin fè nèg yo monte nan menm bak avè l, li menm, il descend au fond de la barque et lui, il dort, il dormait. Pandan l ap dòmi an, gon dlo k ap antre nan bak la. E m ta vle di kretyen aswè a, Bondye gen dwa avè w e ou ka konn de moman difisil nan vi w. Anpil moun konnen poutèt w ap travèse de moman difisil, se paske Bondye lage w. Non. Ou pa wè l ap dòmi nan anndan bak la, epi dlo ap antre nan bak la. Bon, sa k ta di sa, en? Pou Leseyè nan bak la, mesye yo, epi men dlo ap antre nan bak la. Ebyen, m ta renmen w konprann sa, m ta renmen w jere sa, malgre Bondye avè w, ou ka konn anpil moman difisil. Gen moun k ap panse se yon bagay ou fè w ap peye, gen moun k ap panse se yon fot ou te fè, men ou pa konnen si Bondye avè w, epi Bondye sous les yeux de Dieu, ou ka konn kèk moman difisil. Wi, frè m, se nan lojik biblik la l ye, se nan lojik mache avèk Dye a l ye, malgre Bondye avè w, ou ka konnen moman difisil e je vous souhaite bon courage. Gen moun pandan l ap travèse moman difisil la, bon l pale lèd. Se pa fòt ou, se yon pwoblèm de matirite. Ou pa ka gwòsè sèvitè sa a, epi pou moman difisil pa epanye w. M gen yon sèvitè aktyèlman la ki nan yon gwo tèt chaje. Ki pwoblèm sèvitè sa a? Li nan di afè l pa bon. Li pa ka reponn a bezwen familyal. Li pa ka balanse bezwen madanm pitit. Epi l gen fanmi madanm ni ki wè l trè mal. Sa ke m ap di w sa aswè a, mesye frè m yo mèt wè w ap chante nan levanjil, ou pral legliz, pa al frape nenpòt pòt. Paske gen de kote w al antre w ap soufri anpil e y ap mal regade w e l posib levanjil ou a ka vin bese tou. Ou mèt wè 16 e frè ap chante avè w, chache kolonn ou tande. Mesye nou tande, mesye k ap jwe gita yo. Ou mèt te wè nou nan gwoup ansanm avèk sè a, pa mache pre l si e pa Bondye k ba ou l. Paske fanmi n, lè l gade pou l wè bèl jèn fi sa a, e l ap travèse moman difisil, vye kòd sandal li kase, e li pa kapab, li defigire tèlman van bat li. Enben, zanmi, sa m ap di w la, paran fi a pran l nan men l a de pitit epi yo fè l pati. Mesye frè levanjil yo, nou gen yon defo, depi n ap chante nan levanjil, depi n ap louwe, nou konprann nou ka al anbake a nenpòt sè. Men se pa mwen ki di nou sa, tande! E se pa levanjil la ki di nou sa. Gen de moun, li gen dwa konpayon jenou w, men li pa ka madanm ou, tande! Nou gen dwa al nan jèn ansanm, al lapriyè ansanm, men qu'en est-il d'intimité? Mache lwen, tande! Se frè w ki di w sa. Kòm nou menm nan levanjil la, poutèt n ap chante a, poutèt nou konn dirije nenpòt ti sèvis la, n al dekwoke nenpòt rad. Gen de rad li gen soulye l, tande! M pale nou. Si yon bagay rive nou, gen de rad li gen soulye l, li gen valiz li. M pale nou. Si yon bagay rive nou, piga nou di moun pa t pale nou. Pran pòz frere, frere, pran pòz sè e frè. Lè w ta apèsi, daprè liy pa w, daprè wout pa w, w apèsi se yon moso kasav ou ye, chache zaboka w. A m pale w! Depi w wè, daprè jan lari w trase a, ou wè se yon moso kasav ou ye, chache rapadou w, chache zaboka w, chache manba w. A m pale nou, pou si toutfwa demen, yon bagay ta vin rive nou, se pa predikatè k pa pale nou, paske m santi anpil nan nou trè debòde nan priyè fèmen je, nou konprann nou ka al dekwoke nenpòt sè, e pa vre. Men zanmi m nan l al nan di, li pa gen madanm, li pa gen pitit, poutèt li nan di, fanmi fi a pran l nan men. Aprezan pandan m ap pale avè w la, sou do yon kay mouche ap dòmi. Yon nèg ki te konn fwaye, ki te konn tout bagay byen pwòp li, jodi a se sou do yon kay li jouke. Levanjil sa w wè la a, nou chak gen parèy nou. Gade, frè sa a, M te konstwi yon ti kay pou li. Madanm nan tèlman gen mechanste nan kè l, lè l pwale, li pa son sèl kay la. Fò y ap dòmi sou do yon kay. M pale nou, n ap chante nou nan levanjil se vre, al danse nan ban nou, tande. Gen de ban nou mèt wè ap kreve tanbou pinga w leve chemiz. M pale nou. Ou mèt te wè kout bagèt, rete, rete dyanm. Pase bann sa a, pa danse ladann, pase gen de bann pou danse ladann fò w t al nan repetisyon. Pou danse nan bann sa a fò w te fè pou w konnen nan leve pye a ki wotè pou leve pye w e ki pye pou leve anvan. Pa pinga nou di moun pa t pale. Pase lè nou nan levanjil la, jan n wè tout moun la sou gwo terasman sa a, ou konprann se yon sèl terasman, yon sèl oseyan, non. Gen yon sibdivizyon, tande. Yon sè k abitye achte bagay pa sis, pa douzèn, ou menm k abitye achte pa grenn. Yon sè k ap achte bagay pa je, ou menm se nan dezyèm men. Nou tande? Mache lwen tande, pa mache pre tande, w ap soufri. Sa fè lè w a lekòl de Dye, ou se elèv a lekòl de Dye, m mande w pran tout nosyon ke Bondye ap ba ou, paske gen de nosyon ke Bondye ap ba ou, se karaktè w l ap fòme. Gen moun la, pou l sanble yon bagay la, li bezwen dizan avan l sanble yon bagay wi. Bondye fòme l avèk brimad. Paske lè w li tèks la la, les disciples sous les yeux de Dieu, malgre yo sous les yeux de Dieu, la Bible dit, il s'éleva un tourbillon au point que la barque remplissait déjà. Yon toubiyon ki leve, men dlo ap antre nan bak la, malgre mèt la, au fond de la barque, il dormait. E m ta vle w konprann aswè a, nan sitiyasyon nan, le Seigneur dormait. Ou gen gran paran, ou gen gran frè, ou gen kote pou ta tcheke, ou gen kote pou ta frape, men le Seigneur dormait. Ou fè etid se vre, ou gen konesans se vre, ou gen yon baton lakrè nan men w pou w ta kapab enstwi lèzelèv, men le Seyè, il dormait. M ta renmen w jere avè m aswè a le fait que le Seigneur, il dormait au fond de la barque. Se pa ti kras demach ou fè, se pa ti kras lèt ou ekri, se pa ti kras kasèt ou fè, men le Seigneur dormait. Se pa ti kras nimewo telefòn ou gen nan bous ou, men il dormait. Se pa ti kras moun ki ba w espwa, men lui, il dormait. E m pral di w yon ti pawòl, le fait que le Seigneur dormait. Gon otè, nan le fait que le Seigneur ap dòmi an, li nève. Paske li pa t panse mèt la ta ka dòmi pou dlo ap antre nan bak la, pou le Seigneur ranje kò l, l ap dòmi. Enben gen yon otè ki nève le fait que mèt la ap dòmi an, nan menm kantik 129 fransè a, gon kote l kanpe, epi l di, li joure mèt la, ensansib. Ou pa li, ou pa chante kantik sa a? Maître, es-tu donc insensible, tu le vois, nous périssons. Tout miracle t'est possible, sauve-nous, nous t'en prions. Li joure mèt la ensansib. Paske mèt la pa ka ranje kò l pou l ap dòmi la. E men dlo ap anvayi nou. Ebyen, mes bien-aimés, m pa konn kòman ou ye frè m, sanble nan dosye w la, hein, il dormait. Sanble nan sitiyasyon mesye, èske m ap jwenn kèk pami nou la ka eksplike mwen ki konpòtman le Senyè nan dosye w la? Daprè ou menm, jan dosye sa lan sa, kisa w wè? Il dormait. Pou depi tan sa w nan wout la toujou, pou depi tan sa a w ap mache w poko ka rive, il semblerait que le Seigneur, il dormait. Men mwen menm antanke jounalis dans le Seigneur, m pral analize dormait a, m pral ajoute pou m di, il fait semblant qu'il dormait. Sa se mwen menm, sa se mwen menm. Daprè analiz mwen, e analiz sa kote m jwenn li, se lefètke Lesenyè reveye, lè l reveye a, epi l ap repwoche mesye yo. Si l t ap dòmi, li pa ta ka repwoche yo? M ta vle w konprann aswè a, se pa ke Lesenyè ap dòmi non, il fait semblant. Gon atitid Lesenyè ap obsève nan ou. Lesenyè gen lè pou l leve tande. Ou wè lefètke mesye yo joure mèt la ensansib la, mèt la reveye avan lè. E ou pral wè kote l reveye avan lè. Tèks la di s'étant réveillé, il menaça le vent et dit d'être patient. Petèt ou menm se nan wikenn nan mèt la pral pran dosye w la. Ou mèt te wè moun ap pase devan, yo pa konn pase devan moun ki konn Bondye. Moun nan fè wout pa l, men ou menm ou gen wout pa w. M ta renmen sa m di a pou l antre nan sistèm ou, paske anpil nan nou konprann nou an reta. Moun ki nan Bondye pa konn an reta. Il y a l'heure de Dieu. E m santi gen pami nou la, li ta saj pou n tann le temps de Dieu, paske ou pa gen pèsonn. Ou pa gen okenn, ou pa gen rele, ou pa gen reponn. Ou pa gen okenn manm nan fanmi. Ou wè jodi a lè w mennen yon moun lopital, pou doktè a ba malad la yon atansyon, fò l wè ki moun k akonpaye l. Pou doktè a ba w yon vizit. M sonje m te gen madanm mwen k al akouche lopital. Epi pandan l al akouche lopital La Providence de Gonaïves, epi m di medsen an, bon m konnen madanm nan vin lopital la, men m mande w yon atansyon soutni pou madanm sa a, paske li vin la a se madanm pa m, m mande w voye je sou li. Depi m fin di medsen an sa, medsen an pa vle madanm nan fè way, paske li wè madanm sa a, li pa yon endijan, li wè madanm sa a, li gen yon moun k akonpaye l. Bon medsen soti pou l pote madanm nan wi. Ah, m ta vle w konprann sa. E lè w fè analiz ou menm pou wè ou menm kòman w leve, kòman w grandi, ou ta dwe antre anba vant Bondye san rezèv. Menm lè w ta wè yon nèg vin nan kwazad la la, l ap pede pale anpil, epi w deplase kote l, paske gen yon grenn pawòl ou bezwen, paske wout ou long. Lè w wè moun nan chita bò kote w, wè se tou pale anpil li l kanpe, dyab la voye l menm pou l distrè w. Pou pa jwenn grenn mo pa w la. E m pral di w gen nan nou la se yon grenn pawòl nou bezwen pou n fè rès wout la. Lè w ap fè yon vwayaj, nan valiz ou, se pou fè si èske w pran tout bagay. Paske ou pati pou yon vwayaj. E m ta vle di w aswè a, jan m wè Lesenyè fè disip yo rantre nan bak la e l mete yo chita, sanble l gen enstriksyon pou l ba yo, li gen bagay pou l eksplike l. E m pral di w aswè a, moun ke Bondye enstwi, yo pa ka degoutan nan sosyete a. Tout moun wè k degoutan nan sosyete a, se moun ki anbisye, moun ki gen foli grandè. Men moun ki pase a lekòl de Dye, premye bagay lekòl Bondye a fè pou chak moun ki pase nan lekòl sa, li fè yo satisfè. Ou mèt te ga fò, ou mèt te gen richès, ou pa deranje l, paske li menm, li se yon elèv ki enstwi a lekòl de Dye. Jodi a, sa k fè w wè nou gen sosyete sa a, sosyete dechiran sa a? Se paske gen anpil nèg ki grandi an flè sovaj, li pa gen okenn enstriksyon, li pa gen okenn fòmasyon, epi li gen yon foli grandè. Lè l wè moun pase nan machin lan, li genyen l. Epi l ap fè zak pou l ka genyen l. Men moun ki pase a lekòl de Dye konnen gen kèk bagay l ap difisil pou genyen l si Bondye pa fè w gras. E gen de fanmi w leve, kote w ap pase pou gen machin nan? Tankou mwen menm, kote m t ap pase pou m gen machin? Paske papa m pou jis li mouri, li mouri yon vye bisiklèt. Yon vye bisiklèt Robin Hood, papa m. E m leve nan fanmi sa a. Papa m pa posede anyen. Papa m te gen yon sèl vye kay, avan l mouri l vann li. Alò ou leve nan yon fanmi konsa, si Bondye pa fè w monte nan menm bak, sa w ap devni? E m ta renmen w souliye nan tèks la lefètke tèks la di, Il les fait monter dans la barque où ils se trouvaient. La radio de l'évangile. Ebyen, lefètke Bondye te fè m monte nan menm bak pa l la, li fè lavi m diferan de papa m. Papa m ebenis. E m pran ebenisri a par le sang. M vin gen atelye, m fè mèb, m bòs an chèf, m gen plizyè bòs ap travay avè m. Mais le fait que le Seigneur m'a fait monter dans la barque où il se trouvait, en plus de béni cela, Bondye leve tèt mwen. Nan mwens de 8 an, m pase kat machin. Nan mwens de 8 an. Paske Bondye, m ta renmen chak jèn gason k ap tande m la, antre sa nan sistèm ni. Gen de fanm ou pran nesans, gen bagay pou posede, se yon mirak pou Bondye fè pou ou. Ou mèt te sanble, ou mèt te sanble, sanble, bon gen nèg ki gen foli machin, poutèt li yon nèg gon machin, li gen yon foli, l al achte yon vye machin dezyèm men, epi nan vye machin dezyèm men sa ki tou fatige. Epi vye machin dezyèm men sa tou fè mouche mekanisyen tou. E tout jounen li gon vye pyès nan menn, tout jounen li nan garay, yon vye machin zikap. Si l fè 8 jou ap woule, l ap fè 15 jou nan garay. Sa bon pou ou. Apa foli machin ou genyen. Ou wè semèn sa l ap woule. Il est notre délivrance. Maître, mon cœur qui chancelle, traverse l'écran. Lè nou fin li pasaj sa a, nou chita ladan l, nou fikse zye nou sou li e n ap fè detay de pasaj la, nou fè kat remak nan pasaj la. Kat remak. Premye remak nou fè nan pasaj la, se lefèt ke Jezi, li ranvwaye foul la. Sa se premye remak. Dezyèm remak nou fè, se lefèt ke l di disip yo, Passons à l'autre bord. Twazyèm remak nou fè, se lefèt ke il les fait monter dans la barque où il se trouvait. E katriyèm remak, malgre nèg yo monte nan menm bak avè mèt la, men dlo ap antre nan bak la. Se kat remak sa nou fè. E petèt nou ka fè plis ke sa, men an atandan, nous voulons parler sur ces quatre remarques ke nou fè nan pasaj la. Atravè les Saintes Écritures, tout moun ka wè sa, Lesenyè pa gen twò gran atachman avèk foul. Poukisa Lesenyè pa gen twò gran atachman avèk foul? Se paske à l'intérieur de la foule toujou gen divè, te gen divès tandans. E foul la toujou gon bagay li vin chache, e sa l vin chache a depi l jwenn li, li pap rete. Nan tout legliz, nan tout kongregasyon, w ap toujou jwenn de tandans. Yon tandans de la foule, yon tandans des élèves qui marchent à l'école de Dieu. Lè nou gade kòman ke Lesenyè trete foul la, li pa pridan pou fè pati de la foule. Li fè pati, pou li ta, pou li ta, li ta enpe pridan pou fè pati des élèves qui suit à l'école de Dieu. Pandan l fin ranvwaye foul la, li di disip yo yo menm, Ann al lòt bò a. Lesenyè toujou gon devire l ap fè avèk elèv li yo. M pa konn aswè a de quelle partie faites-vous, est-ce que vous faites partie de la foule ou bien les élèves à l'école de Dieu? Foul la toujou, mèt la toujou gon bagay l ap ba li, epi l fè l ale. Gen anpil moun ki fè pati de la foule, ou mèt wè l legliz, chan desperans nan men l chita ap chante, men il fait partie de la foule. Imedyatman l jwenn sa l vin chache a, li pa vin legliz la an. Imedyatman l fin marye, li soti nan koral la pase sa l t ap chache a, li jwenn li. Imedyatman l gon ti pitit li, ou konprann, tout pwoblèm li se yon ti pitit. E depi l fin jwenn ti pitit sa a, mayestwo a pa bezwen espere l ap jwenn sè sa a nan koral ankò, paske li jwenn mezi pye l. Ou konprann? E depi yon moun mezire l jwenn mezi pye l, sa l ret ap fè la? Li mande pye l sa l manje, l pa ba li. Lè l te voryen, li legliz la, tout reyinyon se li, tout priyè se li, tout misyon se li, men kounye a l gen mari, li gen pitit, li gen kay, ou pa espere jwenn l ankò, sa w di? Paske li rive kote l ta prale a. Li pa nan okenn repetisyon ankò. Kounye a se soupe mari l l ap pare. Se bibon pitit li l ap chofe, l ap chode bibon pitit li. Mayestwo a mèt met lòt moun nan plas li. Paske li jwenn sa l t ap chache a. Paske li pa t fè pati dè disip ki a lekòl de Dye jiska la klas tèminal, il fè pati de la foule. Nan ou menm la, pandan w kanpe la, ou ta fè yon analiz a se sans ke de quelle partie faites-vous? Est-ce que vous faites partie de la foule oubyen est-ce que vous faites partie des disciples? Moun ke Lesenyè ap bay fòmasyon. Nou jwenn nan levanjil selon sen Matye chapitre 14, lè Jezi fin fè miltiplikasyon de pen an, epi l fè foul la ale. Foul la ale wi, l ale wi. Nou jwenn nan levanjil selon sen Jan, foul la tèlman fin benefisye yon miltiplikasyon de pen, y ap chèche Jezi pou yo fè l wa. Paske lè w ka bon moun manje, monchè l ap mete w chèf sou li paske l ap chache manje l. Lè Jezi retwouve par la foule sur le lac de Tibériade, kote l di, Mèt, se pa yè n ap chache w non. Nou mache monte desann, nou pa kote w te ye? Lesenyè di, Mesye, ne travaillez pas pour la nourriture qui périsse, mais travaillez pour celle qui subsiste jusque dans la vie éternelle. Epi foul la vekse, epi yo vire do y al fè wout yo. Poutèt mèt la manyen yo an dirèk. Epi pandan yo pwale, yo vekse, yo ap joure nan wout la, poutèt mèt la di y ap mache dèyè manje. Men ke l te di l, ke l pa t di l, foul pa janm mache dèyè anyen. Gerizon, manje. Tout moun ki fè pati de foul, li pa mache dèyè anyen. Gerizon, manje, on ti kòb, on ti vwayaj. Depi l vwayaj a la mè, silans e tètwa. Lè l fin di sa, w ta panse l fini? L apwoche kot mesye yo. Li di, Pourquoi avez-vous ainsi peur? Poukisa nou te pè a? M ta renmen w konprann aswè a, il y a le temps de Dieu. Se pa pou fòse reveye mèt la, mèt la gon lè pou l reveye. Lefètke w wè l ka mete w nan menm bak avè l, ou sous les yeux de Dieu, pa gen danje. M ta vle kèk moun konprann sa aswè a, pa lefètke mèt la fè w monte nan bak pa l la. Paske le texte nous dit, il y a d'autres bacs avec lui. Ou pa lwen Bondye, tande, ou sous les yeux de Dieu. En dépit de tout sa k ta ka reprezante, vous êtes sous les yeux de Dieu. En dépit de toute humiliation, toute déception, toute honte, tout mépris, vous êtes sous les yeux de Dieu. Piga w kite moun dekouraje w, piga w kite moun pale nan koze w, gon degre pou rive, se pou rive nan yon entimite avèk Bondye, pa bliye sa Bondye te di w la. Malgre anpil moun ap pale, anpil moun di w pa gen chans, anpil moun di premye fwa yo wè sa, men lefètke Bondye te di w yon mo, garde le souvenir de ces choses. Pa kite moun pale nan relasyon avèk Bondye. Pa kite moun pale nan tèt a tèt ou menm ak Bondye. Pa kite moun pale nan relasyon ak Bondye. Pa kite moun pale nan revelasyon Bondye te ba ou. M ap preche levanjil dans un premier temps à travers la République d'Haïti. Pandan m ap preche levanjil, m nan men Bondye kòm esklav de Dye, m pa posede anyen. Sèl levanjil la m genyen. Frè levanjil, sè levanjil, lè y ap gade mwen menm k ap pede mache preche levanjil, m pa posede anyen, yo fè sa kòm yon chanson, y ap kritike m, yo pale lèd, yo di anpil bagay, poutèt m pa gen anyen, m pa posede anyen. M ret nan yon vye lakou, m ret nan yon koridò. E tandike m gen yon revelasyon de Dye, mèt la di m l ap fè m kado yon kay. Li pa di m kibò, men l di m l ap fè m kado yon kay. Souvni sa a, li rete nan kè m, lè moun ap chare m, mwen ri, paske m gen yon mo de Dye. Lè moun ap pase m nan betiz, mwen ri, paske Bondye di m yon mo. Lè moun pran non m sijè, sèvi kòm sijè konvèsasyon, mwen ri, paske Dieu m'a parlé. M ta vle di aswè a nan foul sa a, m pa konn ak konbyen moun Bondye pale, men m di w si tout fwa yon jou Bondye ta pale avè w, swa pa yon revelasyon, swa pa yon moun ki vin priye avè w, swa pa yon mesaj, kenbe sa Bondye te di w la, aksepte mepri yo, aksepte imilyasyon yo, aksepte desepsyon yo, aksepte dlo nan je yo, men sa w wè Bondye te di w la, ou mèt te wè ane ap pase, mwa ap pase, semèn ap pase, lè Bondye di yon pawòl li gen ponyèt! Lè Bondye te di w yon mo, li gen kapasite pou l soutni sa l te di w la. E Bondye pa konn chanje, tande, se atitid nou k fè Bondye chanje, sa Bondye te di w la, li gen kouray pou l fè l. Enben, tèks la nou li, tèks la di nou, nèg yo enkyete grandman le fait que le Seigneur dormait. Dans la vie des jeunes filles jodi a, le Seigneur dormait. Lè jèn fi a gade l wè l ap pran trantèn li, l ap depase almanak, Lesenyè dòmè. E se pa yo tout ki ka jere lefèt ke Lesenyè dòmè a non. Lè l gade l wè Lesenyè ap dòmi, epi lè ap mache sou li, li ranje kò l pou nenpòt moun ki vin kote l, l ap pase men pran l. Men se laj k ap avanse, e vye manman n ap vyeyi, li poko ba l manje yon poul, yon zo poul. Pou n al oblije, li reponn kikonk. Vous E m ap di w écoutez sa aswè a, Radio France. gon pwogram ki fèt pou ou, si w te pasyante, si w te tann Lesenyè te reveye li menm, ou t ap sot avèk tout pla manje a. Radio Men Phare. lefèt ke se fòse w fòse, se prese w prese, ou sot a yon zo nan manje a, epi w pèdi pla a. Gen nan nou ki rate kou a wi. Gen nan nou ti fasilite nou genyen, e pa sa sèlman Bondye t ap fè non, paske Bondye gen kapasite. E lè Bondye ap fè yon bagay, Bondye gen kapasite pou plen bòl ou. Men si w ka tann li reveye. M pa konn konbyen nan nou k ap tann Lesenyè reveye. Dlo a fò se vre, men tann Lesenyè reveye. Paske lè m ap gade Bondye sa a otravè lè Sent Ekriti, m wè se yon Bondye ki gen yon pwogram varye. Li pa fè menm jan pou chak moun. Jodi a nou jwenn gen lè k ap kopye sou moun, sa entèl gen kòm fasilite a li ta vle genyen l. M ta vle di w aswè a, Bondye pa aji menm jan nan chak dosye. Dosye pa w la, l ka aji yon fason, dosye pa m nan, li aji yon fason, dosye pa l yo, li aji yon lòt fason. M ta renmen w tann aske Bondye aji nan dosye w la yon fason pwòp. Gen anpil nan nou k ap fòse men Bondye, gen anpil nan nou e ki prese tou, men pa bliye nan kalandriye Bondye a, nou chak gon grenn jou. Ou menm, petèt se dimanch. Li menm, petèt se mèkredi. Yo menm, petèt se vandredi. Men, on vous a dit.